vie est trop courte. La discipline ri. An nouvèl ri. An bilveze plus poreux qu'un nuage et plus insipide que l'eau d'un marais. C'est se remplir de néant que d'occuper ainsi ses heures. Il faut les utiliser au mieux et aller droit au but. Jis yon ti goute a lavi pou sila yo ki vivan. Jis yon ti goute a lavi pou n ka respire lanmou. Jis yon ti goute a lavi pou lanmou pa janm sispann. Hello tout moun, sa k ap fèt? On est le 14 août 2022. M panse ke nou tout konnen kisa ki te pase nan menm dat sa lane dènyè. Donk se te tranbleman de tè ki te pase, ki te ravaje vil Okay. Aktyèlman mwen sou plas Dam Okay lan, mwen avèk staff Steken Broadcast ki pral genyen pou nou fè yon ti pale avèk kèk moun ki la nan moman. Jan ke m sot di l talè an, nou deja sou plas Dam Okay lan, kote gen anpil moun ki deja sou plas, anpil gwoup ki deja sou plas pou rann omaj a frè ak sè nou yo ki ale 14 out ane pase. Bonsoir, kòman w ye? Mwen byen wi. Èske w kapab prezante w, di kiyès ou ye? Bon, non pa m se Cadet Hans. Mwen se yon taekwondoyis. E nan moman la w sou plas Dam nan, kisa ki mete w la jodi an? E m kapab remake ou avèk yon gwoup la, kisa ki mete w la jodi an? Bon, se klèb mwen ki mete m la. Selon aktivite chanpyona nou vini, akoz nou vin patisipe nan chanpyona tou. E aprè nou, èske ou pa, kisa 14 out raple w? 14 out, kisa l raple w? E li raple m ke tè a te tranble, anpil moun te mouri. Nan moman sa a, èske w ka di, èske w ka di nou ki kote w te ye? Bon, mwen te lan vil la e mwen t ap prepare chanpyona pou n t al nan chanpyona Pòtoprens. Bon, li te vini, li te pase, li te kraze tout bagay akoz nou pa t ale. Èske jounen jodi an, ou reprann ou nòmalman pa rapò a sa ki te pase? Twomatism ou, èske kounye a ou nòmal? Wi, mwen nòmal. M ap regle tout aktivite m te gen pou m regle. M satisfè nan tout bagay, ke tout bagay nòmal pou mwen. Men deja mèsi bokou paske w te aksepte pale avèk nou. Enben, mèsi tou. Dakò. Bonswa, kòman w ye? Bonswa, mwen byen, epi w? M anfòm. Èske w kapab prezante nou, di nou kiyès ou ye? Bon, anfèt, mwen menm se Lagrenade Patrick, mwen se yon pwofesè e yon atlèt nasyonal e entènasyonal nan taekwondo e osi fòmatè nan otodefans tou. Jodi an, kisa ki mete w la nan moman sa? Kisa ki mete w sou plas Dam nan nan moman? Bon, prezans mwen oubyen prezans nou sou plas Dam nan, se ke nou gen yon grann aktivite nou ap fè la ki se Back to School an Taekwondo, ki se kote nou reyini tout atlèt yo jodi an pou yo kase ponmsè. Alafen ke nou ap gen de ganyan ke y ap jwenn bous detid, demi bous e kit skolè. Donk nou la jodi an se jis pou nou make jou sa ki se 14 out lan ke yon jou ke ki p ap efase nan memwa anpil moun sitou nan depatman Sid lan. Menm jan 12 janvye se yon moman ke nou p ap janm bliye. E non sèlman ke pou peryòd sa ki se 14 out lan e osi pou fèt patwonal nou. Nan moman 14 out alò ane pase, èske w te viktim de sa k te pase an? Bon, mwen pa t viktim fizikman, men nan moman sa tou mwen menm mwen t ap pratike avèk atlèt mwen, m t ap prepare yo. Moman an te pase, tranblemanntè a te pase, men kay kote nou te ye a, nou t ap pratike a, te kraze, e osi lakay pa mwen tou te kraze, but sa nan memwa nou te mete yon enpak, li te fè yon priz ke, yon kriz ke nou menm ke sa te trakase lespri nou anpil, men gras a Dye, le jou an jou, nou arive pa amelyore kò nou, amelyore sèvo nou, nou vin pa abitye ak sa, nou cool. Donk ou di ou pa t viktim, ou pa t viktim fizikman, donk ou te viktim mantalman, ou te twomatize. Alò, jounen jodi an, jodi an fè egzakteman 1 an depi sa te pase, èske kounye a, mantalman, èske w anfòm, èske tout bagay prale byen mantalman? Bon, en pti pe nou di, nou kapab di mantal nou bon, men on bò mantal la pa oke paske. Men moman sa toujou nan sèvo nou. L ap murmure le jour en jour. Men mwen panse ke de jou an jou ke li va fini pa retire nèt. Paske menm jan 12 janvye se vre nou p ap bliye l men nou pa met sèvo nou toutan sou 12 janvye, fòk nou travay alavan. Si nou rete ap panse sou sa ki te pase, alavni nou p ap janm ka arive. Just nou oblije kite le pase pou nou pratike, pou nou jwenn lavni an. Se sa k fè jodi an ke nou vini avèk aktivite sa pou jan ke moun yo pa chita lakay yo, nan panse, nan reflechi, nan fè de seri de choz ki pa, men nou jis vini avèk sa, nou met yon aktivite kanmenm pou ki enjoy moun yo. Dakò, mèsi bokou paske w te fè yon ti pale avèk Steak and Broadcast. Wi, nou di w mèsi tou e nou remèsye Steak and Broadcast pou aktivite sa li mete sou pye nan vil la. Mèsi. Bonswa, kòman w ye? Bonswa madam, m byen, m panse m byen, e ou menm? M anfòm. Èske jodi a 14 out, èske w ka pale, èske w ka di nou kisa 14 out sa raple w? A, pou m byen di w, 14 out sa se yon jou ki te, ki raple m anpil bagay ki te pase, paske koz 14 out sa se yon jou ki te gen anpil kriye, kote anpil moun te konnen vrè, espesyalman sid la, kisa k te pase, kijan e tranbleman te pase, kote te gen anpil moun ki te mouri, anpil kay ki te kraze. Sa se yon jou tankou, se yon jou omaj pou mwen te pase, ay nou te pèdi anpil moun, anpil moun te nan lari, sa yon jou m sonje anpil moun te pè kay, kote n te pèdi anpil bagay, se yon jou nou p ap janm ka bliye. Èske ou menm pèsonèlman ou te viktim nan moman sa a? E kibò w te ye lè aksyon sa pase? Non, sa vle di, m pa t, gras a Dye m pa t gentan viktim, e bagay li pa sa pran m lakay mwen, paske yon maten m fin benyen, e pou m soti, koz m pa twò met nan kabann, m te jis benyen pou m soti, m panse, padon m te chita lakay mwen, m ap fè yon ti lè, kounye a m chita devan gade lakay mwen, men nan apre, padon m chita devan lakay mwen, m santi yon bri ap vini, ap vini byen fò. O, o, kounye a, men m pa pote atansyon a sa non, paske koz m panse, te kòm se yon trak, m panse kèk woulo bagay konn ap bouldezyè yo. M panse li, o, o, lè m gade m wè kote m chita ap souke. Kounye a lè m wè moun ap kouri pran lari, men m kouri pran lari tou, men kote pandan m t ap pran lari a tou, te gen yon kay aletaj ki te gen yon kès kola ki t sot anlè. Men Bondye pou mwen li gentan epanye m, li pa gentan tonbe sou mwen, men te gen kèk zègle k vole sou mwen, e m te jis blese dèyè pye m, sa e konsa sa te pase. E Bondye pou mwen tou m pa t gen fanmi mwen ki te mouri, bagay sa yo. Men menm ke te gen kamarad mwen ki te pèdi lavi yo, men sa te fè m mal anpil, men kanmenm m la, epi tout frè m yo la tou, zanmi m. Men m panse sa Bondye te epanye m de bagay sa yo. Ebyen ok, mèsi, mèsi paske w te asepte fè yon ti pale avèk nou apwopo de 14 out. Mèsi bokou. Ok. Bonswa, kòman w ye? Bonswa madam, mwen anfòm, e ou menm? M anfòm, mèsi. Èske w kapab prezante w, di kiyès ou ye? Ok, non pa m se Evenson Sénéchal, but moun pa konn non sa byen. Pou moun ki konn lòt non an, non datis la se Evens Boy. Evens Boy A a Z, nou tout konn sa deja. Kisa, èske w ka di nou kounye a, kisa 14 out alò raple w? 14 out, kisa l raple m? Li raple m yon dat katastwofik. Kòman m ka di l de kòmsila, kisa sa k te rive a? M kwè nan lè 8 è konsa, te gen yon katastwòf ki te pral pase. Kote, m te di w, vil la te prèske kraze, kote anpil moun te mouri, tout bagay sa yo, se sa l raple m. E l raple m tou, m te fè plizyè tan ap dòmi nan lari. E sesi, tout moun te egal. Tout moun te egal, pa t gen gran, pa t gen piti, pa t gen rich, pa t gen pòv. Nou tout te egal. E sesi, m panse, jounen jodi a, nou ta sipoze kontinye kenbe menm bagay sa, but bon m wè, avan 1 an, nou gentan bliye tout bagay sa yo. Èske w kapab kite yon konsèy, anvan w ale, èske w kapab kite yon konsèy pou kèk jèn ki ankò jiska nos jours toujou twomatize avèk evènman sa ki te pase an? E konsèy, èske m ka ba yon moun yon konsèy sou bagay sa? Ban m di w, wè mwen, dèfwa m konn kouche lakay la nan lespri m, m pa ka di yon moun bliye l. E se si yon bagay konsa, fò w pa viv li pou w bliye l. Pou m byen di w, paske mwen, m pa janm ka bliye bagay sa. M pa ka ba yon moun yon konsèy sou sa. M pa ka di w bliye l, menm pou blag. Ben, ok, mèsi, mèsi paske w te aksepte pale avèk nou. Ok. Bonswa, kòman w ye? M anfòm. Èske w kapab prezante w? Non pa m se Rome Davidson. Non sa, non, vrè non an, non datis la se H-Money A A Z. Donk ou se yon atis. Wi. Èske w kounye a ou kapab di nou kisa 14 out raple w? Bon, 14 out, m panse se pa sèl mwen. 14 out se yon gwo dat pou tout Ayisyen. 14 out se yon dat m mèt di w ki make mond lan. Bon, 14 out raple m se yon moman katastwofik ke majorite moun Okay te viv. Sitou moun Okay. Ok. Èske moman sa, èske nan moman sa ou te gen kèk moun ki viktim? Èske jiskaprezan ou gen moun ki toujou paralize swa fizikman oubyen mantalman avèk aksyon sa ki te pase? Bon, gras a Dye m pa gen moun ki viktim, m pa gen moun ki paralize tou. Men w ap jwenn de zanmi, tankou pwòch mwen, fanmi mwen, gras a Dye nou pa t gen paralize. Donk mantalman, kounye a ou menm pèsonèlman ou reprann ou apwopo de sa k te pase an? Wi, kounye a m kapab di m reprann mwen akoz jodi a fè 1 an. Pase mantalman m pa t alèz. A vle di m pa t alèz vre. M pa t alèz. Ben, mèsi paske w te fè yon ti pale avèk nou. Dakò, m felisite staff la tou. Mèsi anpil. Bonswa, kòman w ye? Bonswa, bonswa, m anfòm. Èske w kapab prezante w pou nou? Non pa m se Visné Pierre Adony, originaire de Camp-Perrin. So, aktyèlman mwen abite nan vil la. Èske w kapab di nou kisa dat sa raple w, 14 out? Pou mwen, 14 out la se yon dat ki vrèman inoubliyab, se yon dat ki te vrèman make anpil Ayisyen kote ke nou gen anpil moun ki pèdi e fanmi, zanmi, konfrè, konsè yo. So, dat sa se yon dat ke mwen menm pèsonèlman m p ap ka janm bliye l. Paske lè m ap gade kijan e pèp la te nan lari, sitou pèp sid lan, kòman li te nan lari, anpil kay kraze, moun ki mouri, bagay sa yo, se yon bagay ki te vrèman katastwofik e ke se yon dat ke m p ap janm bliye nan lavi m. Kòman ou menm ou te viv moman sa? Bon, mwen menm, jan m te viv moman sa, bon, se yon eksperyans, so, menm mwen menm, vrèman, m pa ka eksplike l. E so, se jis wè m wè Bondye pran m, li mete m deyò, paske anba konstriksyon sa kote m te ye a, se wè m wè m anèk deyò. So, se yon bagay ki te vrèman, vrèman terib, kote ke lè m ta pral sòti, baryè te fèmen sou mwen. So, se Bondye ki pran m mete m deyò, e gade m gade m wè baryè a ouvri. So, m pa ka vrèman eksplike sa, men se Bondye ki fè m gras, e ki fè jodi an la m kapab prezan la pou m temwanye sa. Se yon temwayaj ke mwen gen anvè Bondye e m remèsye l anpil poutèt e lavi ke li ban mwen. Donk jounen jodi an, èske w fini pa geri de tout twomatism evènman sa te kite sou nan ou? À vrai dire, m p ap janm kapab geri paske dat sa, menm si li p ap yon 14 out 2021, ap toujou gon lòt 14 out ankò. Alò, a chak fwa ke gon 14 out, m ap toujou chonje sa k te pase a. So, m p ap janm kapab bliye l, l ap toujou rete enkarne nan lespri m. Donk, mèsi bokou paske w te asepte fè ti pale sa ak nou. Bon, alò, mèsi anpil, mèsi, dakò. Bonswa, kòman w ye? M anfòm, e ou menm, kòman w ye? M anfòm, mèsi. Èske w kapab prezante w? Bon, non pa mwen se Genès John. Se sa. Kisa ki mete w sou plas dam nan jodi an? Bon, nou konnen jodi a fè 1 an depi vil la te frape pa yon gran tranblemanntè. E la nou reyini pou nou vin rann omaj avèk tout moun nou genyen ki pèdi nan jou sa a. Kisa jou sa reprezante pou ou, kote w te ye lè evènman sa te pase e kijan w te viv moman sa yo? Ebyen, jou sa a, li reprezante yon gran sikatris nan kè tout Kayen, Kayèn, e pou m pa di tout moun ki nan depatman Sid an jeneral. E evènman sa a, li te pran m lakay mwen. E bon, jiskaprezan, nou poko fin geri a sa ki pase a, piske depi n santi yon ti sekous, nou toujou prèt pou n kouri. M ka di bon, nou poko fin dijere ase evènman sa a. Èske kounye a ou gen yon bagay ou vle di, swa yon konsèy oubyen kèk mo ou vle pote, swa pou jèn, pli presizeman nan vil Okay, oubyen pou kèk lòt moun? Enben, m swete tout moun bon kouraj e kondoleyans a chak moun ki te pèdi yon moun pandan jou sa. E kòm konsèy, yon moun bay, respekte tout moun, bay moun ki nan antouraj ou love, paske ou pa janm konnen nenpòt lè, pa gen moun ki te prevwa sa ki te rive 14 out 2021 an. E sinon, gen moun ki t ap plis bay kòlèg yo, frè yo, sè yo plis lanmou. So, m voye senpati m ba tout moun epi kontinye bay love a chak moun ki nan antouraj nou, respekte tout moun. Mèsi bokou paske w te fè yon ti pale ak nou. Ok, mèsi ou menm tou. M ap raple nou ke nou toujou sou Plas Dam Okay lan pou nou entèwoje kèk volontè ki vle pale de sa ki te pase 14 out. Bonsoir mesye, kòman w ye? Byen avèk Jezi, byen e ou menm? M anfòm. Èske w ka di nou kisa 14 out raple w? Kisa evènman sa raple w? Yè, lè 14 out la, bon, tout moun te ebranle paske yo pa t konn sa 14 out la t ap pote nan jou a, men kounye a anpil moun ki te frape te santi yo gen pwoblèm nan lè sa. E jou sa jodi a se yon jou ki make nou. Pou 14 out la, se sa fè anpil moun, menm medya, renmen tande nou jodi a pou raple ke kijan n te santi n e jodi a kijan n santi n. Men, kounye a, nou kòmanse, m kapab di nou kòmanse avèk jou yo, jan y ap vini, paske de tanzantan, kèk fwa li konn fè yon, ap fè yon ti sekwe, tè a fè yon ti sekwe. Men, nou vin pa tèlman ebranle men avèk nan jou l te vini 14 la. Èske nan jou sa a, ou te viktim e kijan w te viv? Kijan w te viv moman sa a nan jou sa a? Mwen avèk Jezi, mwen pa t viktim. Paske m ka di mwen menm la pou lakay mwen, lè sa a m te gentan al travay. Lè m retounen epi Bondye fè m gras, pitit mwen ak madanm mwen pa gen anyen. Kote w ye a? Men, nan zòn mwen gen anpil moun ki pèdi kay yo. Mwen menm si sa pa rive, se pa paske m anyen pase yo, se gras Bondye fè m. Men jodi a, se yon mo ki make nou. Paske lè nou gade atravè frè nou yo ki desede, se a lonè de tranbleman de tè a. Nou menm tou nou santi se pa anyen nou ye pase yo. Men e sa fè jodi a, ni mwen menm, ni medya lè l pale avèk mwen, m oblije tande l paske sa sansibilize kèlkeswa moun. Mèsi. Merci beaucoup. Bonsoir, kòman w ye? Bonsoir, mwen anfòm wi, e ou? M anfòm. Èske w kapab prezante w? E, m kapab di non pa m se Vilfrance Seide. Mwen se yon jesyonè de pwofesyon. Ok, jodi an se 14 out, ou raple w byen de sa ki te pase ane dènyè. Donk kisa moman sa a reprezante pou ou? Bon, m mèt di w se yon moman ki, m kapab di ki tris anpil, lè w kapab di se yon gwo evènman ki te pase nan jou sa, kote anpil moun te mouri, sitou le gran Sid ki te frape pa yon evènman konsa, ke nou pa t atann ak sa, men ki te vrèman touchan e ki rete yon twomatis nan lespri nou, paske jis aprè tè a te ap toujou ap souke epi moun pa t ka dòmi lakay yo, tout moun te deyò nèt. E peryòd sa kòman ou menm ou te viv li? Bon, a vrè di, se yon peryòd ki te vrèman difisil, paske nan moman sa tout moun ap dòmi deyò, fredi, tout moun deyò nèt, timoun, granmoun, epi nou te jis panse a simonte, paske sa p ap rete konsa, nou te jis panse a simonte tout obstak sa. Ok, èske w ka kite yon mo pou moun ki te pèdi yon pwòch ane pase nan dat 14 out sa? Alò, sa m te kapab di moun yo, selon enfòmasyon m resevwa, m te gentan konnen Ayiti se yon plak tektonik li ye, se yon plak ki toujou ap bouje, sa vle di, tank moun yo te ka eseye konstwi pi byen nan konstriksyon yo, konsèy m te ka ba moun yo se konstwi pi byen e fè etid avan yo konstwi. Anplis de sa tou, moun ki gen fanmi yo ki viktim deja, m t ap di yo kouraj, kenbe la, pa lage, e se yon moman, se yon katastwòf natirèl, pa t gen moun ki te prevwa sa, men toujou rete veyatif a sèten moman ke leta gen dwa avèti yo de yon katastwòf konsa ankò. Ebyen ok, mèsi paske w te asepte fè ti pale sa avèk nou. Dakò, mèsi ou menm tou. Dakò. Bonswa, kòman w ye? Bonswa, m anfòm e ou menm? M anfòm. Èske w ka prezante w? Ok, mwen se Maître Hercule, donk m avoka, donk mèt siyifi ke m avoka. Ok, kòm nou konnen jodi an 14 out, kisa moman sa, 14 out 2021, kisa l raple w? Ah bon, menm jan m panse l pou tout moun nan Okay, ebyen 14 out 2021 li raple nou ke e moman inoubliyab sa ki te pase an, moman trajik sa ki te pase an, ki se Goudougoudou. Alò, wi, donk se yon samdi kanmenm, men 14 out kanmenm. Ki bò moman sa te pran w? Bon, li te pran m nan lari, li te pran m nan lari pandan m avèk yon patnè m, epi, bon, nou te menm panse ke se kòmsi se gwo kamyon yo k ap vin dèyè nou, paske nou kouri pou n retire kò n nan lari an. Jan n tande bri a ap vini, se lè n gade n wè, se tonbe n al tonbe. Epi bizarman lè n vire n ap chèche n pa wè anyen, paske n pa t abitye avèk evènman sa nan sid, donk se te kòmsa. Ki, èske jounen jodi an fè 1 an, èske finalman ou geri de twomatism ou te genyen jou sa? Non, ditou pa. Piske se kòmsi sa tou vin ret nan nou. Nou toujou santi ke ebyen gon ti sekous tou piti ki toujou ap pase. E menm lari an, menm lari an tou vin yon ti jan pa, se kòmsi ou santi, m pa konn si sa se nan mwen pèsonèlman, men se kòmsi gen de zòn ou ye, lè machin ap pase, ou santi tè a toujou ap souke. Donk sansasyon sa toujou rete nan nou e jodi a fè 1 an, donk se, m pap di se toujou menm jan, men kanmenm sa pa rete yon, sa pa yon bon souvni ditou. E sansasyon sa toujou la. Ou gen yon mo oubyen yon konsèy w ap kite avèk tout moun ki te viktim nan 14 out 2021? Bon, wi kanmenm. Alò, e sa m ka di tout moun se, ebyen, jan kretyen yo konn di l, Bondye bay, Bondye pran, ke glwa li, oubyen kon jan yo konn di l, ke glwa li manifeste, kwa. Sètadi, se pa moli, n ap avanse. Mèsi, mèsi bokou paske w te chwazi fè ti pale avèk Steak and Broadcast. À la prochaine. Pa gen pwoblèm, mèsi. Plis souri, plis lanmou. Tande sa k rive, tè a pran tranble. Toupatou, n ap koute kri malerèz e lòt k ap nouri laperèz. Anba dekonb, moun ap rele, manman ki tonbe depale. Goudougoudou fè deblozay, prèske pa gen moun nan lakou lakay. Toupatou se kadav, sanble sa vin pi grav. Nou bouke viv katastwòf sila k ap fè nou soufri isiba. Nou santi n bouke! Twòp chay pou n pote, twòp san koule nan je n. N ap mande si tè a pa vle n. Jis yon ti goute a lavi kapab fè nou rejwi. Jis yon ti goute a lavi pou sila yo ki vivan. Jis yon ti goute a lavi pou n ka respire lanmou. Jis yon ti goute a lavi pou lanmou pa janm sispann. Jis yon ti goute a lavi. Plis souri, plis lanmou. Plis souri, plis lanmou. Plis souri, plis lanmou. Plis souri, plis lanmou. Ann kontinye renmen pou nou ka rive pi lwen. Gen de jou nou pap janm bliye, nan lespri n grave vwa sila yo k ap kriye. Destinasyon lavi ale kite nou, frè ak sè nou yo toujou ap viv nan kè nou. Limyè pou vil Okay, limyè pou Ayiti, limyè pou sila yo ki anba tant, anba kay, limyè pou sila yo ki pi piti. Kite solèy lanmou briye pandan ke nou gen tan. Bay atansyon a moun nou renmen pandan yo vivan. Konsa, nou ka viv pi lontan. Jis yon ti goute a lavi kapab fè nou rejwi. Jis yon ti goute.